Zanmi telespektatè, oditè, kòman nou ye? Non pa m se Daniel Romain. Nou konnen m toujou rete pou m enfòme nou de sa k ap pase zanmi m. Kounye a aktyèlman la nou ka wè nou resevwa yon lèt. Chak moun ki nan pwogram Biden nan, yo resevwa yon lèt konsa. Ou konprann? Men sa lèt la. Ou wè? Men lèt la. Lèt la di konsa ke li gen yon bagay yo rele Notice of Intent to Revoke. Ou konprann? Si n ap byen mete l an franse, w ap wè l make NOIR. Right? Sa vle di Notice of Intent to Revoke. Sa vle di yo pran yon desizyon, gouvènman Trump lan pran yon desizyon pou l revoke sa yo rele pwogram parole Biden nan. Sa vle di tout moun ki te gen kat travay ou ki te sou parole, fòk ou chanje kat travay sa. Ou gen jiska 24 avril pou fè sa zanmi m. Sa vle di fòk Notice of Intent to Revoke, sa pa vle di ke yo mete w sou depòtasyon. Gen anpil moun ki ap pede di, oh, yo mete m sou depòtasyon, m resevwa yon lèt, e lèt depòtasyon. Men lèt la zanmi m. Li di se Notice of Intent to Revoke. Sa vle di yo gen entansyon pou revoke pwogram parole la. Sa vle di si estati w la, si kat travay ou a te sou parole, lè Biden te fèk fèt, sa vle di ou te fè l sou Biden, zanmi mwen, enben kat travay sa, apati 24 avril, se dènye delè yo bay, fòk ou mete kat travay la sou yon lòt estati. Ou konprann? Se sa yo di w pou fè. Si w gen TPS, zanmi mwen, nan lè w rive la, ale, w ap wè gon kote, nan lè w fin antre sou account USCIS la, w ap wè gon kote ki make notice, w ap wè gon kote ki make history, gen kote ki make document, kote ki make, like, pati sa, ou konprann, sa k rele kote ki make case status la, nan case status la, w ap wè e la, w ap wè gon kote ki make pa anba, epi w ap wè anba make Notice of Intent to Revoke. Ou konprann sa m vle di la, sa vle di y ap revoke pwogram parole la, y ap retire pwogram parole la. Si kat travay ou a, se te sou pwogram parole la l te ye, menm si l ap pral ekspire ane pwochèn, ou konprann, apati de 24 avril, y ap tèmine l, ou p ap ka travay sou li ankò zanmi m. Kisa pou fè? Si w te fil TPS zanmi m, ou konprann, ou ka fè yon bagay byen senp. Ale anba kote w te fil TPS la, menm si TPS la ou poko jwenn li, li poko apwouve, pran resi a zanmi mwen. Kote w wè k make Notice of Intent to Revoke la, w ap klike sou li. Epi w ap reponn. Ou dwe reponn sou li. Ou dwe reponn zanmi m ak lèt sa a yo voye ba ou oubyen lakay ou a. Ale sou pwogram USCIS la. Ou konprann sa m vle di w la nan website la, uscis.gov. Antre sou li. Login sou li zanmi mwen. Antre sou account la. Lè w fin antre sou account la, kisa pou fè? Login ladan l. Kote w wè k make case status la, sa vle di nan pati sa a, w ap wè l make Notice of Intent to Revoke. Kote k make sa a, klike sou li. Epi pran resi ou te fè lè ou t ap fè TPS la, ou konprann, pran resi a, epi kole l, mete l nan sistèm sa a. Lè w klike sou li, w ap wè gon kote k make, gon kote k make pou upload li. W ap wè gon kote ki make ou klike sou li, epi ou gon kote w ap wè ki kote pou make, ki an pou klike sou li. Ou konprann? Lè w klike sou li zanmi mwen, li pral ba w yon kote ou ap kapab mete resi ke w te fil TPS la ladan l. Oubyen, si w te gentan apwouve TPS la, w ap pran resi sa, w ap mete l ladan l zanmi m. Se trè enpòtan pou w fè sa. Paske si w pa fè sa zanmi mwen, ou konprann, yo pral revoke kat travay ou, w p ap ka travay sou li zanmi m. Se trè enpòtan pou w fè sa. E si w fil. Si w potko fil TPS, jis kounye a zanmi m ou ka fil TPS toujou. Yo pa di ou pa ka fil TPS. Jis kounye a, ou ka fil TPS, ou ka fil azil. Ou konprann, se trè enpòtan pou fè sa zanmi m. Sonje m te gentan di nou depi avan, pwogram parole la yo pral tèmine l. Sa vle di fòk ou chèche yon lòt estati. Sa vle di ou ka gen yon estati rezidans, si se yon frè ou sè w ki citizen, manman w, papa w, jan m di l li a, ou ka fè yo fil, ou ka fè l fil pwogram nan pou ou, ou ka fè yo fil nan, si ou se rezidans, ou ka fè l pou fil pou ou zanmi m. But sa ki enpòtan pou m di w la, se moun ki resevwa sa a. Sa a, sa vle di Notice of Intent to Revoke la, sa vle di yo gen entansyon, memo sa, papye sa, yo gen entansyon pou revoke pwogram parole la, si kat travay ou a te fèt sou pwogram payroll, ebyen fòk ou chanje l. Menm si TPS ou poko apwouve, ale sou li, ou konprann, fil kat travay la sou TPS. Fil kat travay la sou TPS, zanmi m. Se trè enpòtan, ou kapab fè sa. Menm si TPS la poko apwouve, resi yo ba ou a lè w fil la, ou konprann sa m vle di, lè w fil TPS la, upload resi a ladann, epi pou w kab fil kat travay la sou li. Ou ka fil kat travay la sou li. Kisa pou fè pou fil kat travay la sou li? Ou konprann? Ou ale sou account, ou antre sou account ou, zanmi mwen, epi w ap login nan account ou. Kote w ap login nan, epi w ap gen yon kote ki make fill, ou konprann, fill your form online. Kote w ap make form sa, w ap di fill form online, kote se ladann, sa k make fill form online la, w ap klike sou li, epi ou pral refill kat travay la ankò. Men ou pa fill li sou payroll. W ap fill li sou TPS, menm si TPS la poko apwouve, w ap wè gon pati ladann, lè w klike sou li, y ap mande ki stati a, w ap make ladann, TPS, Temporary Protected Status, w ap pran in process, oubyen kote w ap wè ke gon kote ki make in process. Men si w gen TPS la deja, w ap wè make temporary protected status granted. Sa vle di ou te gentan genyen deja. Men si l an process, w ap wè l make li an process. Se li menm ki bay la, oubyen w ap chache kòd ki di si C19. Se kòd sa pou chèche pou fil kat travay la, zanmi m. Si w bezwen plis eksplikasyon, ou konprann sa m vle di w la, ou ka text mwen, ou konprann, sou WhatsApp nan 845 821 64 75. Ou konprann, m ap di w kisa pou fè pou upload sa yo mande w la. Sa yo mande w la, ka vle di Notice of Intent to Revoke la. Fò w klike ladann pou al reponn avèk sa yo voye, lèt sa, ou konprann sa m vle di w la, pou make ke ou gen yon stati, w ap tann, sa vle di ou fil TPS w ap tann, ou an process TPS ou a pending, w ap tann, oubyen ou gen, ou fil an rezidans, rezidans ou an pending, avèk resi a, just antre l ladann, lè w fin antre l ladann, mezanmi, ou konprann, fin antre l ladann li, mete l, upload li nan sistèm nan, epi poze. Depi w fin fè sa, l ap pral mande w èske w vle dirèkteman fè sa, w ap di wi, epi w voye l ale. Se sa sèlman konsa pou w reponn sou li. Ou konprann? Si w bezwen plis eksplikasyon, n ap vin nan yon videyo, epi nou pral login sou yon account la, ap montre w kijan pou login, kijan pou upload, kijan pou upload sa yo mande w la. Ou konprann sa m vle di w la? Sa yo mande w pou fè a, sa vle di notice of intent to revoke la, ou konprann, fò w antre ladann, fò w klike ladann, epi ale anba nèt, nan estati y ap mande w èske se, yo pral mande w a, lè w ap klike sou li, ou konprann sa m vle di w la, pou ki rezon, w ap wè li make plizyè rezon, ou konprann sa m vle di w la, gen kote ki make identity, gen kote ki make REF, ou konprann? E pa li menm, e ale anba nèt, w ap wè yon kote ki make NOIR. Ok, respond to NOIR. W ap wè Notice of Intent to Revoke, anba nèt nan dènye estati a. Si w pa konprann zanmi mwen, rele m, m ap eksplike w li pi byen. Men ou pa bezwen fè kè sote si w resevwa, w ap wè gon kote yon email ki di, oh, yo deteke, yo pran aksyon sou account ou an. Menm si w wè yo bay li, ou pa bezwen enkyete w. Just login sou account lan zanmi mwen, epi al reponn avèk lèt sa. Si se TPS ou te fil, pran resi TPS la, upload li nan sistèm nan. Sa sèlman pou fè. Si se azil ou fè, pran resi azil la, upload li ladann. Ou konprann? Epi si se rezidans ou fil, pran resi rezidans lan, upload li ladann. Ok? Se trè enpòtan. Si w pa konn kijan pou fè sa, m bay nimewo telefòn nan deja. Ou konprann pou fè sa. Non m se Daniel Romain Ti Koze Imigrasyon. Se yon plezi zanmi m. Epi n ap bay, n ap kase randevou, jan m di w la, n ap voye yon lòt videyo kote pou montre w egzakteman kisa pou fè. Ou konprann? Bon, si w pa abòne avèk chanèl la, ou gen dwa pa wè lè m voye videyo a. M pral voye yon videyo, m ap montre w, lè w fin resevwa lèt sa lakay ou, ou konprann, w ap antre sou account lan, kisa pou fè egzakteman. Nou pral fè demonstrasyon an avè l nan lòt videyo m ap vin avè l la. Men abòne pou w kapab konnen lòt videyo a. Ou pa bezwen peye moun pou fè l. M ap montre w egzakteman kijan pou fè l. Ok? Se yon plezi zanmi m. Bondye beni w. Ti Daniel Romain, Ti Koze Imigrasyon. Kenbe la. Tchaw.